Kòman nou ye? Nou wè gen anpil moun ki fache paske nou wè pastè Marcelo li retounen sou bagay sa ankò. Si pastè Marcelo ap pale de divòs o moun ki marye kapab divòse, remarye. Mwen menm si m pale de li, nou pa kapab ap vin joure. Paske si nou fè divòs nou, se pa mwen menm ki fè nou fè l, ou konprann? Paske mwen a chak fwa ke m pale de li, m wè yon pakèt moun ap vin joure. Bon, pastè a li menm, li di afè l, mwen menm m di se pa sa. Se pa sa ki ekri nan Labib. E anpil nan nou konnen tou, se pa sa tou ki ekri nan Labib. E nou tout ap joure, di yon pakèt bagay, m pa konn, men poukisa ke n ap fè sa? Èske pastè a li menm li gen dwa di sa? Èske nou menm nou a, si nou apiye pastè a, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Nèg la vle fè afè l, li fè afè l, men pandan l vle fè afè l la tou, li pa kapab lage chay e pou l di fòk tout moun fè l. Non, pa gen bagay sa. Ok, se pou nèg la li aranje l, li menm ki fè li remarye, se paske madanm li mouri. M pa gen pwoblèm avèk sa. Sa a se yon bagay ki dwat. Men si l vin moute tou, li retounen, li di sa ke l te di a, l kanpe dèyè l. Bon, si li kanpe dèyè l, dèyè sa l di a, remarye a, pandan ke madanm ou ap viv la, ou menm ou vle fè l, sa se bagay ki rete avèk ou. Mwen menm, e pastè a avèk tout fanatik li, pa ka enpeche m pale. Ok, si gon verite ki ekri nwa su blan nan labib, e m kwè ke pastè avèk tout fanatik li, pa kapab bouche bouch mwen pou m pa pale. M pa gen pwoblèm avèk yon moun. Si ou vle gade m, ke ou gade m. Ou pa vle gade m tou, ou vire do ke w al fè wout ou. Se menm tou pou mwen menm tou. Lè m wè yon bagay sou entènèt, m vle gade l, ke m gade l. M pa vle gade l tou, e m vire do m, mwen al fè wout mwen. Men ou pa ka enpeche m pou m pa pale de sa pastè a di a. Pastè a konn sa l ap fè byen pwòp. Dèfwa, nou menm Ayisyen, e depi nou wè moun nan gen yon popilarite, nou tout pran l kòmsi nou te ka di w se yon bagay kòmsi li fin rive. Non! Se pa sa. Se pa gen lajan epi y ap transmèt moun yon mesaj tèt anba. Anpil gen t ap vin di, oh, e pastè a li ka manje, ou pa menm ka manje menm, bagay sa yo, w ap gade moun ki miyò pase w. Ki kote nan labib ke yo di nou, moun plis ke moun? Hein? M pa t bezwen konnen ran sosyal li, m pa t bezwen konnen ki kantite lajan ke l gen. Pa gen moun ki plis ke moun non sou latè. Kòm m wè nou se yon pakèt kretyen tèt anba, yon pakèt kretyen k ap vin pale tenten, dèfwa n ap kouri dèyè moun, nou poko janm pran tan nou di ban m fon chita m li yon vèsè. Se vin voye monte depi yo pale de pastè nou tout move, nou tout fache m pa konn nan kisa. Pastè ap fè tenten li, pastè ap di tenten l, moun ki kwè nan tenten ap aksepte tenten an. Men si nou pa kwè nan tenten, men nou menm ou pa ka vin kanpe yon fason w ap joure, m wè yon pakèt medam m pa konn si se divòse ke yo divòse, ebyen k ap di yon pakèt bann vye betiz ou konprann. Ebyen, si ou di betiz, e ou konnen fòk ou te divòse, ou pa kretyèn. Ou al chofe ban, ba yon lòt moun fon chita. Paske imedyatman, e si m ap pale, m p ap pale ansanm avèk nou, se yon konsèy k ap pase, si ou vle pran l, ke ou pran l. E konsèy la li pase, li pa pase depan de mwen menm. Se depan de sa k di nan labib. Pastè a li retounen li fè diskou l. Si l kanpe, l kanpe dèyè diskou l. Hein? Si li kanpe dèyè diskou a, sa l di a, ke li di l nèt. Mwen menm sa ke m di a, m di l nèt tou wi. Afè n ap vin pale, o pastè gen lajan, e tankou moun yo, ke m pa menm ka manje. Non, gade, pito m manje yon moso pen chak jou lakay mwen. Men ke m gen laverite lakay mwen. Paske sa pa vle di nou manje byen sou latè, gen pil byen, gen pil enterè, pou pral fè w tou al nan syèl. M kwè nan Apokalips 14, le vèsè 13, m kwè, ke l di sa wi, heureux les morts qui meurent dans le Seigneur. Ok? Se nan bon kreyòl ke nou te kapab di byennere pou moun ki mouri nan Kris. Men li pa t pale de lajan. Ou ka gen lajan ke ou mouri nan Kris, ke ou sove. Men konsa tou ou kapab gen lajan, ke ou mouri san Kris, lajan p ap ka fè w al nan syèl. Si ou fache, ou ponpe, sa se bagay ki gade w. Men m ap toujou di w, depi ou divòse, madanm ou ap viv, oubyen mari w ap viv, afè w ap vin di ou ka remarye, li biblik la, se manti li ye. E m ap toujou di w sa avèk tout pastè Marcelo. Ok, si w ap pran pou pastè Marcelo, nou se de mantè. E m ap di sa ankò. Paske m kwè si yon moun se yon òm de Dye, si Letènèl pale, l ap tande Letènèl. Mwen menm ki fè mwen oze m di sa, m di pastè Marcelo se yon mantè, se paske l ap defèt sa Letènèl di. Paske si Letènèl ki di l, li menm li fache, li di non se pa sa Letènèl di, m ap di pastè Marcelo ou se yon mantè. Kèlkeswa moun ki te anba videyo a la, ou fache ou pa, m ap toujou di w, pastè w la se yon mantè. E ou menm tou ki ap pale, ki ap joure tou pou li, ke m ap di w se yon mantè. Se pou nou sispann sa. Paske nou wè se yon bagay ki afekte tout limanite. Ebyen, gen yon ti pòsyon moun k ap kouri, ki ap di se pa sa. Men pifò moun lage ladann. Nou wè se Satan menm ki alèv. E Satan ap fè de gran pwodij atravè latè, epi nou menm nou rete ap dòmi. Ok? Satan rantre nan maryaj nou, li kraze li, li fè nou fè sa nou pa t dwe fè. Dèfwa nou menm bay manti menm antanke kretyen, pou nou ka divòse, ke nou di se nan ka enfidelite, e pou nou ka al remarye. Men lè nou fè sa tou, se pa Letènèl non ki n ap blofe, e n ap blofe tèt nou. E se youn nan rezon mwen menm, e ou p ap ka ni bouche bouch mwen, m ap toujou kapab di laverite jan li ye a. Ou pa vle pran laverite, o dènyè jou se ou menm k ap peye. Se pa mwen menm ki pral peye pou ou. Kèlkeswa, menm ke te madanm mwen, manman m, papa m, frè m, sè m, depi yo pa vle aksepte laverite, dènye jou a, m pa pral di, vini non, e m panse m t ap sèvi Kris byen, non. M p ap ka fè anyen pou yo. E de menm tou, pou yo menm tou. E si n ap pale ki nan fòm sa antanke kretyen, e se premye fwa m wè bouch kretyen sal konsa. Kretyen antre di moun tout betiz, epi kounya la, e n ap vin pale, o nou se kretyen, kounya n ap vin pran pou maryaj, ki n ap vin pran pou pastè. Èske ou kwè nan betiz ke w ap di a? Èske ou kwè si Kris ta vin nan moman ke w ap di betiz sa a, ou pral boule wi. Ou pral boule. Paske si nou pa vle aksepte l. Wi, Labib ap pale de divòs nan ka enfidelite. Yo di w ou ka divòse nan ka enfidelite, men fòk ou aksepte pou rete pou kò w. Netwaye zòrèy ou. Se zòrèy ou wi. Si ke zòrèy ou sal, netwaye li, tande sa yo, tout sa yo di w la, mete l nan tèt ou. Ou ka divòse nan ka enfidelite, men rete pou kò w. Ou cho pou divòse, epi ou pa ka rete, ou pa ka rete pou kò w. Kòmsi se nou menm ki aksyonè legliz yo? Se nou menm ki bandi ak Bib yo? Men tou, si nou pa chanje, e jou a gen pou l rive, ni pastè k ap fè nou fè tenten, yo tout pral boule ansanm avèk nou. Ok? Pastè k ap preche nou yon fos pawòl, yo pral boule avèk nou. Se sa k fè li enpòtan, lè ke n ap pale, konn sa n ap di. Paske yo pa di nou pa ekri, paske se yon videyo ke nou wè ki ap pale, se yon konsèy, nou kapab pale. Men pale a tou, antanke kretyen. N ap pale tankou payen. N ap di tout vye tenten, m wè yon pakèt medam, lè ke m moute sou bagay yo, m wè se moun ki chita legliz, ki t al chofe ban. Ba yon lòt moun chita non. Bon se betiz n ap di. Pastè a vin avèk yon mansonj ke l bay, nou wè yon pakèt nasyon, nou pa wè kòman Afriken yo leve kont li? Pwòp nasyon n. Yo, gen yon pakèt ki gen verite lakay yo. Kounye a ke n ap vin di, oh, nou se Ayisyen pou n al, bon, si w ap voye m ranje Ayiti, bon, ou te ka ranje Ayiti deja ou menm. Men sa fè ke ou pa fè l. Se pou nou sispann sa. Divòse, remarye pandan madanm ou ap viv oubyen ke mari w, se fo. E ke m ap di w sa, Jezi revient bientôt. Tchaw tchaw.